Bonjou Bobse, bonjou. Fò w pale pi fò wi, si se yon pwoblèm n ap toujou ret nan gòj ou wi. Ou mèt retire. Retire bagay la, pale pou esplike sa w gen. Bon, se pandan manman mari mwen ki te mouri, epi zòt Kafou Difò. Manman mari w? Wi, kounye a nou te al nan antèman, nou ale 14 fevriye, 14 fevriye. Antèman fèt 15, 16 fevriye n ap retounen. Nou abite Mayi Gate, anfas plas la, nou antre nan yon koridò anndan. Lè nou rive mari bò dlo, Maryani, bò legliz la. Epi pandan l kwaze a, epi gon yon mesye ki desann. Sa pase ki lè? Ki lè nou t al nan antèman? Nou t al nan antèman 14, 14 fevriye. Fevriye. Kounye a, gon yon mesye ki desann nan yon bout pantalon, yon chemizèt blan sou li, epi li brake sou mesye a, li di l desann. Mesye a te sou Prado a? Non, wi, mesye a Prado blan? Pantalon an sou Prado blanch lan. Vit tente? Wi. Li pa gen plak. Li pa gen plak. Kounye a, li di desann. Mesye a desann. Li di ou menm ou p ap desann. Kounye a m desann, li fè nou monte Prado a. Epi li fè yon lòt desann, pran kamyonèt la. Li vire desann ansanm avèk nou. Li pa pran wout Pòtoprens? Li pran wout Leyogàn kounye a? Wi, l ap vire desann. Nou t ap monte, li retounen desann ansanm avèk nou. Lè n t ap monte, sa vle di n ap sot an pwovens? Wi. N ap pral vin Pòtoprens? Wi. Li menm, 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 li vire tounen avèk nou Leyogàn. Wi. Fè kòmsi l ap tounen Leyogàn? Wi. Ok. Kounye a, li vire tounen ansanm avèk nou. Kounye a, kou nou moute machin nan, nou chita, gon dam ki mete on linèt nan zye nou chak. Kounye a, nou pa wè anyen k ap pase deyò. Yo ale ansanm avèk nou. Kounye a, lè m rive, yo mete nou yon kote. Kounye a, yo di, rele fanmi nou non. M di, mezanmi, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen fanmi isi. Yo di, kòman w rele? M di, m rele Mirlanda. Yo di, Mirlanda kisa? E sèl Mirlanda k tout non? M di, Mirlanda Cheramy. Kounye a, yo di, bay kat elektoral ou. M bay kat elektoral la, yo gade non. Epi yo di, oke, rele fanmi w. Mwen, m pa t gen pèsòn. Mwen gen yon ti sè mwen. M te al nan antèman an, m kite l lakay avè timoun yo pou mwen, kounye a m rele l. M di, sè m, yo anlve m wi. Mwen menm a tout papouch. Li di, e vre? Enben kisa n ap fè? M di, degaje w. Se de ti chanm kay la nou gen. Si w sa w ka fè a, fè l. Kounye a, yo di, pase m sè a. Yo pase m li. Men ou konnen timoun nan pa gen matirite, l ap e li sèl li pou defann nan, yo di konsa pou l pot 250 mil dola vini pou l kapab pran nou. Li di konsa, mezanmi, Ayisyen? Wi, m p ap jwenn kòb sa non. Li di konsa si nou pa chèche kòb la, se nou k ap wè l. Kounye a m di madanm degaje w, chèche vann, vann de chanm kay la, met timoun yo yon kote pou mwen, vann li. Ok, bon, pou n kapab fè istwa a vin pi kout, paske ou konnen nou pa gen tan pou w ap dekri nou fil la. Donk kounye a. Konbyen jou nou fè nan men ravisè yo, ou ma mari w? Yo pran nou 16. Sè m nan pote 120 mil dola vini le 27, le 28. 27 kisa, fevriye? Non, ou te di nou 14, kounye a ou di nou 16. Wi, 14, wi, m fè plizyè jou. Ah, ok. Le 27, sè m nan pote 120 mil dola vini, le 28, yo al lage mwen sou pis. Ah, yo lage nou sou pis? Yo lage m. Yo vini a 120 mil dola, wi. Yo di konsa, e 120 mil dola yo pote, wi, kisa m ap fè? Kiyès nan nou k prale? Mari m di konsa, voye fi a ale. Yo voye m ale. Kounye a, lè m rive, yo te ban m yon ti telefòn. M te gen yon gwo telefòn, yo pran l nan men m. Yo pran, yo ban w yon piti? Yo ban m yon ti bwat, yo mete yon lòt sim, yo retire sim pa m. Sim pa w la? Epi yo ban m 50 dola pou m peye machin. Sim sa yo ba ou a, se pou ou kominike ansanm avèk yo? Wi. Kounye a, yo di degaje m, degaje m. Kounye a, yo fin, m di konsa, m pa gen anyen non. Men m te konn fè manje anndan lakay mwen epi m mete l pa devan le midi pou m vann li. Mezanmi, m rive lakay mwen, m vann chodyè m, m vann recho m, m vann kabann mwen, m vann mèselyè m, m vann dra m, m vann tout sa m genyen. M mande, m fè 50 mil dola, m pote 50 mil dola. Ale mete sou san konbyen mil dola? Wi. Mari w toujou nan men yo? Wi. Lè m di m pot 50 mil dola, e 50 mil dola m jwenn wi. M di epi. Kamyonèt la fre, n a òganize nou a kamyonèt la, n a fin fè kòb la. Yo di, o, gad on tenten madanm nan pale. Ki fè a kamyonèt sa, kòm yon kamyonèt vann. O, sa di a n ap fè w peye l trè chè. Yo rele m bay kòb la. Epi yo rape ti telefòn nan ki te nan men m nan, yo pran li ale avè l. Men finalman yo libere mari an. Yo vini avè l, lè yo rive pi ba, yo nèk ouvri pòt la, yo voye l atè. Lè yo voye l atè, kounye a l leve yon men l anlè konsa, lè m kouri al kote l, m wè je l ouvri, m pran moto pou m kouri lopital avè l, m pa gentan rive lopital avè l. Mari a mouri? Mari w mouri? Yo tiye l wi. Kounye a, men l gen. Nan ki zòn yo te voye l atè a? Mayi gate yo voye l atè. Pi ba bò pak endistriyèl. Sa vle di ou pa gentan rive, mari w mouri. Yo voye l atè. Non sèlman nou bay yon tranch, 100 konbyen mil, ou vin bay yon tranch 50 mil, e kamyonèt la, li ret nan men yo? Li ret nan men yo. Li ret nan men yo. Yo tiye l. Kounye a, li mouri depi premye mas. Kijan mari w rele? Papouch Senflè. Papouch Senflè? Wi. Ou menm, konbyen timoun ou gen avè l? M gen 3 timoun avè l, plis sè m nan te mouri kite 2 timoun e nan men nou yo e fè 5 timoun. Mari w nan mòg la kounye a? Wi, l ap bay san yè. Yo rele m, yo di konsa si m pa vin retire l, y ap jete l, l ap bay san tou. Mayi gate a, se nan lajounen yo fè sa oubyen nan nwit? Nan maten, wi. Nan maten yo rele w. Mwen menm, mwen, sa m ap kesyone tèt mwen, èske PM Jouthe ap tande jounal sa maten an? Èske Jovenel Moïse ap tande jounal sa? Èske minis jistis la ap tande jounal la? Yo fin pran l, yo fè tout sa yo konnen, yo likide kay, yo voye 100 konbyen mil dola ale, yo di l pa sifi, yo libere madanm nan, yo kenbe mari a, madanm nan al reprete ankò pou jwenn 50 mil pote ba yo, li ba yo 50 mil lan, yo vini ak mari a, epi se yon kadav yo mennen ba li. E kounye a, avèk tout timoun sa yo sou bra l, li pral fè antèman mari an. Men peyi, on pil nèg, m wè Jovenel a, mwen e premye fwa m wè on dega konsa, m poko janm, kounye a mwen wè Jovenel ap woule lokasyon, m pa konprann sa k ap pase nan peyi a. Mwen wè Jovenel gen, nan pataje oubyen li menm? Non, nan Ti Gwav la, m wè se on machin lokasyon, li fè foto ak djin nwa, li chanje djin, li mete on chemiz blan, m wè l fè foto lokasyon. Mwen menm lè m ap gade kòtèj prezidan Jovenel, m met de men nan tèt. E se pa sa l te di la a lè n t ap resevwa l la a. San konte pa kanmarad sa a li menm k ap, ki toujou ap fè bòz anlè a sou tèt Nazon an. Sa vle di ke men yon peyi, men yon peyi moun ap viv. Epi pou mesye yo rete sou lorye yo, yo asepte. E se, dèfwa m pa kritike Fantom 509 la twòp. Ou konn poukisa m pa kite l twòp? Paske vakabon se yon vakabon ou sèvi ak vakabon. Paske si lougawou ap manje pitit ou, ou pa ka chita nan met bonbon nan bouch li. Men mwen menm m t ap satisfè nèt si mesye sa yo k ap fè revandikasyon sa a nan lari an, yo atake moun ki mete pèp la nan sitiyasyon sa a. Se lè sa a m t ap dakò avè yo. Men domaj lè m wè yo sòti se moun nan menm klas parèy yo, malere klas mwayèn menm jan avèk yo, ti malere k prete lajan pou fè biznis ki dwe menm jan avèk yo, se yo mwen anmède. Paske men yon peyi nèg ap pil kòtèj ap flannen sou moun, ap pale tenten, pale radòt, anvan l pran mikwo Izo te rele m, Izo e zanmi m, pale a Izo, men yon peyi pou nèg ap fè pwomosyon pou kriminalite. Donk, mesye, anfèt, gon bagay yo rele kama k ap rive sou nou, lanati tou ap gen pou n frape. Madanm, madanm, mesye a nan mòg depi konbyen jou? Depi premye mas. Depi premye mas? Wi. Li nan mòg? Donk, kounye a, ou pa gen anyen nan men w ankò, tout sa w te genyen fin vann pou w te peye kidnaping nan. Wi. Pa gen anyen pou fè antèman. Antouka. E m wè w t ap pale de yon plak ofisyèl, m wè w pa t bay twòp detay, m wè w lage yon tweet, se yon plak ofisyèl. Èske plak ofisyèl sa enplike nan kidnaping ki fèk fèt yo? Ki plak ofisyèl w ap pale? M wè Metronome te bay yon plak OF 40 kisa, se m ta al gade. M wè anpil moun pale de plak sa. Se kisa, poukisa nou mete l? M wè nou pa bay detay, nou pa espesif. Sou kisa? Ban m wè tweet la. M wè nan tweet lan mande kiyès ki pwopriyetè plak sa, èske mèt plak sa konnen plak sa nan lari. M wè. M pa wè sa non zanmi, m pa kwè non. Yo lage li. Non, m pa kwè sa lage sou Metronome zanmi. Ok. M pa kwè sa. Bon m bay defi pou yon machin ofisyèl fè yon kidnaping nan semèn sa la. Pou mwen menm papa m pa gen dwa pran lari avèk plak ofisyèl. E sa l pran se pa l. Pa gen sa w di a la. E, madanm, e, bay yon nimewo telefòn, bay yon nimewo telefòn. Antouka, si gon moun ki. E pa si gon moun, e pa si gon moun, fòk Leta akonpaye madanm nan. Fòk Leta akonpaye. Fòk Leta akonpaye. Nou pa ka lage telefòn nan, non. Ou pa bezwen bay li. Non, fò pa ta bay li. Paske y ap, ok, w ap kite telefòn nan nan men nou. Wi. Donk, si genyen de moun oubyen Leta tou, Jako vin chita non. Pou yon dram konsa, donk yo kapab kontakte. Li bay tout sa l genyen, li vann kay, li de kay ki ta dwe rete pou timoun yo, yo peye yon premye kidnaping, yo pran kòb la, yo di l yo p ap libere yo toulède, yo fè madanm nan al chèche lòt kòb ankò pou pran mari a, l al mande prete, l al prete eskont, li bay kòb la, kounye a yo tiye mari an, men mari l nan mòg, kisa l pral okipe timoun yo, li pa gen kay ankò, li pral fè antèman. Voilà. Ou gen kèk moun k ap. Anvan nou antre, ouvri paj jounal lan, Guerrier, moun Facebook yo avèk YouTube la, yo poze 3 kesyon manman penba. E sou Facebook la, sa k ap boukannen sou Facebook la la, nou pran sant li kote n ye la. Premyè kesyon an, Bob, kisa k esplike pri pwodui yo ap monte konsa? Dezyèm kesyon nou jwenn sou paj Facebook lan, Bob, kijan Ayiti fè rive kote l ye la a jodi a? Twazyèm kesyon k ap boukannen sou YouTube lan, Bob, èske nou pa sou wout yon gè sivil? 3 bèl kesyon, 3 kesyon manman penba. Ann ale nan pri pwodui yo. Ebyen, pri pwodui yo, rezon k fè yo monte jan yo monte a, lè kòb la te a 120 goud la, yo vin pi chè, pwodui premye nesesite yo vin pi chè ke lè kòb la te a 120 goud la. E otorite yo te di ke y ap frennen dezòd la pou kapab bese pri pwodui yo. Ebyen, yè m te pale nou, zanmi oditè, de la mafiokrasi ayisyèn. Ebyen, mafiokrasi sa a ke n tonbe jodi a, tout nèg tonbe nan fè mafya. Moun ki ap achte pwodui a, pou l vin revann ou an, se pa li menm ki gen aksè avèk lajan ameriken ou tande gouvènè a plede enjekte, enjekte san rete nan Bank Santral la. Se la mafya òganize. Donk, lè moun nan pou l achte pwodui an, li oblije jwenn on demachè ki gen koneksyon ak bank yo, ki vin vann li dola a 96, 97, 98 goud. Li menm tou, lè l vin kòmande pwodui an, li oblije vann pwodui an an fonksyon de to ke li te achte dola a. Sa a se premye konsekans lan. Dezyèm konsekans lan tou, le banditisme généralisé ki gen nan sosyete a. Chak nèg ki gen yon antrepo, ki gen yon depo, e menm yon boutik dan sèten katye, pou l egziste li gen yon pewòl pou l fè. E pewòl sa a l oblije fè l chak samdi. Pa gen Leta, Leta bèbè, Leta inegzistan. Leta a la sèlman pou koupe kou moun. Ou gen yon Leta awousa, ou gen yon Leta mafya ki pa enterese l de pwoblèm popilasyon ke l ta swadizan di ap pwoteje a, li mete l avèk mafyozo parèy li pou l koupe kou anpil ti nèg nan klas mwayèn nan. Ebyen, komèsan sa ki fin achte kòb la a 98 goud pou l fè kòmand machandiz li a, li gen 2 kòb pou l retire. Li gen egzijans lajan ameriken an, fòk li jwenn kòb pou l rekòmande machandiz, paske l pral achte kòb la nan men yon demachè, alòske menm Leta te fè konnen ke moun k ap kòmande pwodui, machandiz, y ap gen aksè ak lajan sa a ke l enjekte nan Bank Santral la. Se mantò, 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 mantò. Donk, kounye a, moun ki ap pral vann pwodui a, fòk li peye bandi, e fòk li peye anplwaye, fòk li peye lokal, fòk li peye kamyon, fòk li peye chaje l, fòk li peye mete l nan depo. Li oblije chèche ki kote l ap jwenn kòb sa a. Lè sa a, olye ke l te vann sak diri an 210 dola, li mete on 5 dola sou li pou l kapab jwenn pou l fè pewòl bandi. Donk sa vin rann ke depans sa yo ke l ap fè a pou antrepriz la ka toujou egziste, vin fè ke li chaje malere an. E kiyès ki peye frè a? Kiyès ki peye konsekans lan? Se ti konsomatè lan. Se ti malèrèz sa k avèk ti laye nan men n ki gen detwa magi, se ti malèrèz sa k avèk on ti laye nan men n ki gen detwa sachè spageti, e se li k ap. peye pou monte vertigineuse lajan ameriken an ke komèsan an achte a nan men demachè lan, e se li menm tou k ap peye mwen komèsan an pou l peye bandi chak samdi k nan antouraj li a. E si l pa fè sa, l ap pèdi antrepriz lan, si l pa fè sa, l p ap ka louvri, si l pa fè sa, yo ka mete l nan sitiyasyon difisil, yo ka menm kidnape l. M kwè m reponn avèk premyè kesyon an. Dezyèm kesyon, kijan n fè rive la a? A, kesyon sa a, m kwè l konsène tout moun. Mwen menm kòm kretyen enspirasyon pwotestant, m pral eseye fè yon jimnastik pou m di nou kouman n fè rive la a. Anpil nan nou, se nou k met tèt nou la a. Anpil nan nou, se pa mirakilezman nou rive la a. Rive la a, se yon chwa ke n fè. Paske nan eleksyon k te fèt avan yo, nou te gen konpetans, nou te gen onètete, moun ki te senbolize, ki te senbòl menm donètete, de konpetans, nou te tchipe yo. Nou tchipe yo, e nou al vote yon moun, li pa yon sekrè pou pèsòn, ki di nou ke li se yon bandi legal. Bon, si l se yon bandi legal, nan rèy li, tout bandi ap o pouvwa. Sa a pa gen manti ladan l. Donk, nou panse ke jounen jodi an, nou rive nan yon kafou ekstrèmeman difisil, e menm ap kesyone tèt nou, tèt mwen, men menm pèsonèlman, èske Ayiti pa giyonnen? Kisa m vle di de giyon Ayiti? Gen on moun, gon kote l soti, gon tè k donnen l, gon moun li ap vann, gon moun li ye. Menm lakay ou, pa mezi de pridans ou pa t dwe kite l chita nan salon lakay ou. Vwa pou ba l dirije w. Vis kontre nati, se yon bagay ki kondane depi lantikite. E m kwè se youn nan peche Granmèt la pa padone moun sou li. Epi on moun ouvètman nou konnen l nan vis kontre nati, li nan tout malpwopwete, epi se li nou fè chwa kòm premye sitwayen de la nasyon. Sa vle di ke se nou k mete tèt nou la. Dezyèm bagay ki ka fè m kesyone tèt mwen, kòman n fè rive la, sè ke tou la mistifikasyon, la zonbifikasyon, Nou tèlman ap egzèse, ap fè yon seri de rityèl nan peyi Dayiti, yon seri de sakrifis ki gen de retonbe e malerezman negativ sou tout avni sosyete a. La nan Kwadèboukè gen yon gangan, se li menm ki demounize anpil nan ti jèn nou yo, fè yo vin sispann moun, mete de bagay sou yo, fè yo dyab nèt nèt nèt. Men menm gangan sa l gen pwòp pitit li k nan kidnaping, Li gen pitit pa l ki nan gang. Kisa sosyete a di? Eske sa m di la a, yo pral di m atake vodou? Lwen de la. Mwen eklere, m konn sa k rele vodou, men gen yon seri de bagay kriminèl k ap fèt nan sosyete an, e sa k fè m mande, jounen jodi an, fòk nou ta kesyone pwopozisyon de lwa mèt Jean Renel Senatus sur la zombification. Paske fòk nou chèche kòman n fè rive kote n rive jounen jodi a. E m te di sa, te gen yon Beninwa, yo te envite nan yon seremoni mistik ki t ap fèt an plenn nan, gran mèt mistik la te envite. Li fin desann èpòt lan, li rive kay mèt mistik lan e l fè l konnen ke l p ap dòmi nan yon peyi konsa. E lè l mande l poukisa, li di, an Afrik, o Benen, gen yon seri de espri ki tèlman kriyèl, tèlman kriminèl, se de san sèlman yo viv, epi l wè espri sa yo ap flannen libelibè nan peyi Dayiti, a tèl ansèy, moun itilize espri sa yo gran jounen pou al fè zak. E se menm espri sa yo, anpil ti mesye yo sèvi, ki fè yo tounen dyab konsa, ou wè yo met manchèt sou moun, yo rache moun, yo boukannen moun, yo manje moun. M te di sa. E si nou vle, al repase sa m te di an, n ap konprann kòman ke nou fè rive nan kafou n rive la a. E sa fè chak jou jodi an, ou wè san ap koule. Kòman w konprann jounen jodi a se polisye k ap koule san polisye parèy li? Ki kouman n fè rive nan kafou sa a? Epi twazyèm kesyon an pou m ba nou mesye, pou nou gaye nouvèl lan, èske nou sou wout yon gè sivil? Wi, e se Séjour Merci Dieu, Odéis Jean Louis, Sévnèdò, Jonex Moïse ki fè ti kesyon sa a, di m fò m ba yo repons. Ebyen, Siyal la lanse. Donk, pa gen anyen k ka evite gè sivil la. E jounen jodi a, ou wè tout peyi prèske vle pran distans yo ansanm avèk nou. Sendomeng ap moute mi li, nou wè avyon nou yo ap vin vid, pa genyen touris ki vini, e gen de aparèy anndan peyi a ki an pàn, yo voye de teknisyen etranje pou vin rezoud pàn yo, teknisyen yo mande prim de risk avan yo deplase. E gen fanmi yo pa vle yo vini nan yon peyi kanibal konsa. E gen moun ki te gen fanmi yo nan peyi Dayiti k al lwe kay pou yo Sendomeng. Gen nèg ki gen madanm, ki gen pitit ann Ayiti k poko rantre Ozetazini. Kounye a, se Sendomeng transfè lan ale. Donk tout otèl vid. Gen nèg se vann y ap vann otèl yo, likide otèl yo pou yo al achte, pou yo al envesti Santo Domingo, pou yo al envesti an Giyàn, pou yo al envesti Lamatinik. Donk, nou livre ak nou menm. Èske nou tout ka kouri? Non. P ap gen kote pou resevwa nou tout. Èske se kanpe pou n kanpe batay? Wi. Èske se envesti pou n envesti, pou n retire tèt nou nan sa n ye a, pou n sove jenerasyon k ap vini yo? Sa a se si nou vle. Wi, gè sivil la, li posib. A bon entendeur, salut. E si nou ta enspire n de eksperyans lòt peyi ki te konnen de kriz e kriz politik pi di ke nou, men gras ak yon akò rive sove peyi yo de yon gè sivil, yon gè sivil kote nou twouve nou fas a li jodi a, nou kwè se posib. Donk sitiyasyon jeneral ensekirite ak banditis la ki enstale l nan peyi a. Non, sèl sa nou ta swete, si gè sivil la fèt, sa k ap mouri yo mouri, sa k ap viv yo viv, men sa k ap viv yo pou yo pa janm reviv sa jenerasyon sa ap viv jodi a, sa n ap viv jounen jodi a, se sa n ta swete. Tankou la Rwanda, tankou Rwanda, dakò. An 3 mwa, yo pèdi prèske 1 milyon moun Tutsi ak Hutu ak Tutsi. Donk jodi a, peyi sa li menm, li pran vwa pwogrè kote anpil lòt peyi ap gade Rwanda kòm yon modèl e yo genyen kapital ki pami kapital ki pi pwòp nan mond lan. Epi fòk nou kòmanse aprann pèp la pou l rayi lajan, pou l rayi 1000 goud, pou l kòmanse rayi 1000 goud, paske 1000 goud lage nou anpil nan sa nou ye jodi a. Mwen menm avè w nou peye konsekans 1000 goud la, konsekans ti wonm plat la. Fòk kòmanse gen ògèy ki vini rete lakay pèp la pou di nou grangou men nou pa saf. Fòk tout pèp la kòmanse fè menm jan avèk pèp Tigwav la, pou yo kòmanse refize yon seri de kòb, fè yon seri de otorite wont ak kòb yo a, paske yo wè kisa 1000 goud lage n jounen jodi a. Sitiyasyon li konplike, sitiyasyon jeneral ensekirite ak banditis ki enstale l depi kèk tan la nan peyi a, konsekans sitiyasyon sosyo ekonomik Ayiti ap fè fas, nou te note l nan tit yo, nan espas 10 jou, prèske la 10 a 11 polisye pèdi lavi yo e dènye ka polisye ki mouri an se polisye Udmo Sahara Guerrier ki mouri ak yon lòt ki blese ak bal. Sa pase ayè pandan afwontman ant yon patwouy lapolis ak Fantom 509 e se bilan premye bilan manifestasyon polisye ki regwoupe nan twoup 509 lan ki te nan lari yè yon fwa ankò. Wi, Fantom 509 ki te trè byen ame, yo te nan lari yon lòt fwa ankò ayè pou egzije otorite yo nan enstitisyon polisyè la ak chèf CSPN nan pran tout dispozisyon pou rapatriye kadav polisye ki te mouri nan Vilaj de Dye vandredi 12 mas pase a. N ap gen pou n ale Kap Ayisyen sou, antouka mach sa paran, zanmi ak vwazen polisye Luc Dorpierre, ajan SWAT team sa ki disparèt depi 12 mas pase a nan operasyon Vilaj de Dye an, yo te òganize mach pasifik sa nan komin Plèn di Nò, se te dimanch. Wi, aprè gouvènman an ki te deja kalifye de teworis gwoup Fantom 509 la, se tou pa Depatman Deta ameriken ki kalifye, n ap site, de kriminèl, gwoup a òganizasyon kriminèl, gwoup Fantom 509 la, nan yon alèt sekiritè anbasad yo ann Ayiti releye. Gwoup sa ki ta fòme ak polisye se yon òganizasyon kriminèl. Mesaj ki pito adrese a sitwayen ameriken k ap viv nan peyi a. Òganizasyon kriminèl yo konnen sou non 509 Fantom nan aktif pou kouwè l ye la nan katye Dèlma ak Petyonvil. Gwoup sa yo konnen pou zak vyolans li egzèse lò l soti nan lari ak kapasite l pou l bouje nan yon pwen al nan yon lòt. Nan sans sa, nou ankouraje sitwayen ameriken k ap viv sou teritwa pou limite deplasman ki pa esansyèl yo, daprè nòt anbasad la ki presize o nivo de anbasad la menm, yo ap pare pou limite deplasman ki pa ofisyèl pèsonèl yo menm nan anviwònman anbasad la nou konnen l ki twouve l nan komin Taba. Si l ap di yo ret nan anbasad la, ret nan anbasad la nèt. Pa gen ankenn kote yon moun ye la a sou tèritwa ou pa an danje. Pa gen okenn, mesye m ap di nou yon bagay, ann sensè. Nou pa konnen ki lè fantom nan ap nan lari. Sa se youn. Men nou pa konnen ki lè se fantom nan vrèman k ap frape. Sa n ap viv jodi a la a, pi fò gang yo, se yo k gen moto k ap fè taksi pou yo nan lari an. Imajine w gang yo ta annik pran yon bagay yo mare figi yo. Epi yo pran lari an. Epi yo bezwen rezoud yon pwoblèm yo gen avèk mwen. Yo bezwen rezoud yon pwoblèm se yon kòb yo vin mande Patrick Moussignac li poko voye ba yo. Yo bezwen rezoud yon pwoblèm ak li. Alò, pil moto ap defile, nèg ak zam manch long nan men. Ou pral di se fantòm? Gang nan ka sikile jan l vle nan kapital lan epi l rezoud sa l bezwen rezoud. E menm pou fantom nan tou, fantom nan rive yon moman, fòk li reflechi sou estrateji l. Paske si l kontinye nan estrateji sa, y ap pase kòm de gran kriminèl notwa. E kèlkeswa gwoup kriminèl ki bezwen fè yon zak maten an la, l ap idantifye l, l ap pran mòd operatwa fantom nan, l ap itilize l, epi n ap di se Fantom 509. Antouka, delege. Wi, pa ban m bay kominike PNH lan ki date 22 mas 2021, ki di Direksyon Jeneral Polis Nasyonal denonse asasina polisye Pierre Mistal Richard e yon lòt polisye ki blese anba men gwoup teworis Fantom 509 lendi 22 mas lan nan ang Dèlma 31 ak wout Dèlma, se sa kominike an relate. Gwoup kriminèl sa a mete a egzekisyon menas kòdonatè Jean Helder Lundi te fè, ki te anonse yon lendi nwa nan laprès. Enstitisyon an deja anklanche pousuit jidisyè ki pousuit jidisyè kont manm band sa ki kontinye ap simen dèy nan mitan polisye yo ak nan mitan popilasyon an. Lapolis ap trake nan non lalwa, enben, tout gwoup kriminèl sa ki kwè yo kapab aji an tout enpinite. Yo pwofite pou anonse ranvwa imedya nan enstitisyon an polisye ki idantifye nan Fantom 509 yo e y ap pwosede ak arestasyon yo pou usurpation de titre tout ki sila yo ki kontinye pote inifòm PNH lan aprè revokasyon yo. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal lan adrese anfen senpati li ak paran viktim nan e nan moman gran doulè sa e pwomèt pou akonpanye yo nan aprè sèvis yo te fè nan rann nasyon an. Donk la y ap pale de polisye ki mouri an. Donk se.